Hey guys, m avèk, kòman w rele chèf? Magloire Alex. Magloire Alex. Magloire, pale m de biznis ou menn. Ok. Biznis nan se yon sandwich ke nou mete sou pye. Sandwich sa a se yon prevansyon, se yon medikaman e se yon remèd tou pou grangou a. Ok. Kisa ke mwen vle di pa la? Paske de nos jours, nou manje mal anpil. Men mwen menm k ap pale avè w la, se yon moun ki te manke kite pou sa. Men mwen vin jwenn ansanm avèk yon patnè ki rele Jude Etienne, ki se dezyèm Jude mwen nan vi pa m, ki montre m kòman ke pou mwen manje. E m vin manje natirèl e senp. Jude. Ki lòt, ki lòt, ki lòt, ki lòt, ki lòt? Premye Ju a se Jezikri. E twazyèm Ju a la, se ou menm Jameson. E m te kapab di w, e m te kapab di w, ou menm se yon remòkè ke ou ye. Paske gen anpil moun ki bloke nan wout la, yo pa konnen kòman pou yo fè. Enben ou menm ou vin la, ou remoke yo, ou fè yo avanse. Aprè 3 zan pou 4 an, sandwich la resi pran deyò. Wow. Se ou menm ki dènye moun. So yon moun ki bezwen sandwich la, kisa pou l fè? Jis rele mwen nan 239 240 3818. Ou bay nimewo a twò rapid. Ok. 239. 239 240 3818. So ou vin delivre sandwich la bay moun nan zòn Fort Myers e jiska Naples petèt? Bon nou di tout a sòti sou Florida. Ok. Non men kisa sandwich la fè? Yeah, kisa, èske se yon sandwich healthy ki bay, ki. Yes, ok. A kisa sandwich lan fè? Premyèman, nou met, kòm m te di la, se yon prevansyon ke sandwich lan ye. Pa panse w ap manje pou vant plen, men se yon prevansyon, se yon medikaman. Ok. Pou ki rezon mwen di sa? Se yon sèl bagay ki konnen chalè nan sandwich lan, se sèlman pwason an. Ok. Epi tout lòt bagay yo, se kri ke li ye. So ou fè l ak pwason? Yes, pwason. Ok. Wi, fresh pwason ankò. Nou pa ba w frozen. Nou mete zonyon ladan. Nou mete pèsi. Nou mete silantwo. Nou mete pwawo. Sa vle di se yon sandwich yon moun ki gen tansyon, yon moun ki fè sik. Kapab manje l. Ok. Paske rezon sitou pou moun ki fè sik yo, ou konnen, nou pa manje magi, fò m di sa an pasan. Ok. Magi se youn nan pwazon k ap detwi nou. Egzakteman. Li gen MSG ladan. Yeah. Yeah. Nou pa manje magi epi pa mete anyen pou ki mete sante w an danje. Ok. Ou menm si w fè sik, ou kapab pran l paske l ap desann sik la. Nèg 4 jip nan, ki nimewo pou yo jwenn ou ankò? 239 240 3818. Thank you, brother. Bye bye. Ok.